Piti se pa kòyidò. Si w fè jodi, sa w fè jodi, demen w ap peye l. Ou ka vin regrèt pa w fè pa w sou mache. 1 milyon pa vle di anyen, se fason pou jere l. Aprè taks la, si vi w pa t kòrèk, mèt ou korije. Sa pa gen lontan, m te gon zanmi m ki pran nan traka. Li pa t fè enpridans ak vi li, saji de MK. Plede kouche tout fi nan zòn nan l ap bay fo espwa. Men l pa t panse lè l pral fè jou, se lè sa l te fè nwa. Malchans pou li, l al tonbe on kote ke l pa t dwe antre. Li te santi l te bon jèn jan tèt li l pa t pwoteje. Aprè 2 mwa, fi an rele l, li di l pral anfante. Misye te sèmante sou vi l, li p ap aksepte. Malchans pou li, l pa t konn si papa tifi an pa t jwe. Yo vin ba l 2 M, swa pou l mouri oubyen pou l marye. Ou konn lavi pa vann nan mache, l oblije aksepte. Men depi lè a l nan relasyon, l pa ka libere. Kounya lavi chanje, men domaj li gentan twò ta. Li pa konn sa l ta bay pou l efase kochma sa. Kounya antre li se tèmine. Paske de pye l mare, kounya l ap viv relasyon mari e fanm. Oh, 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 relasyon mari e fanm. Chéri. Bebe. Ay, ou pral lave la? Talè, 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 w ap mwen bay sa. M ap fè yon ti lave, paske gen twòp rad sal anndan an. Yon bagay ki trè enpòtan pou n pale. Sa l ye la? Depi avan yè m gon bagay k ap domine m. Sa w genyen? Ou malad? M pa malad non. Men lave w ap lave a byen bon paske se menm rad yo m wè m ap pede mete chak jou menm. Epi m ap lave rad cheri. Yo fè kò m grate m la tou. Epi lave m ap lave la, pa vin chaje tèt mwen tande. E bagay ki pi enpòtan pou n pale a. Gon kesyon m ta renmen poze w. Cheri, si w ta tande m rich jodi a, sa w ap fè? Si m ta tande w rich? Bagay sa yo nan rèv wi. Kèt men. Premye fanm mwen k panse negatif konsa wi menn. Depi avan yè m di w m gon kòb ki pou tonbe, ou lòk dekouraje m. Bon kote w pral jwenn kòb la? Poukisa w pa ankouraje m menm? Bon kote w pral rich sa MK? Ou pap travay, ou pap fè anyen. Hein? M gon sipriz pou w cheri. Kòman w gon sipriz pou mwen? M rich. Ou rich? Ou serye MK? M di w m rich cheri. Kòman w rich la? Mwen rich. Nou rich. Nou rich. M pa konprann sa w ap di a. Bon mwen m pa konnen w ap travay, m pa konnen w ap fè anyen. Nou rich cheri. Ou wè bagay sa yo, ou pa bezwen lave yo ankò. Kite bagay sa yo la, al pran rad ou, nou pral achte yon bèl kay lavil nou pral rete. Sa w ap di konsa? Nou rich. Kèt mesi. Epi m pa, MK ou dwe m esplikasyon, m pa konprann anyen non. Cheri, al pran rad ou, kite bagay sa yo la, nou rich, nou pral achte yon kay. MK wi. Ou gen esplikasyon pou ban mwen wi, m pa konprann bagay ou rich, kote w rich sa? MK! MK ap rakonte m la li rich. M pa konn MK ap fè anyen mwen menm li pap leve lou, li pap leve lejè, m pa konn MK nan gang. Sèlman piga MK vin fè yo vin mare l la. Humm. M lave lave m tande. Sa w ap regle la? A on zanmi m ap pale wi. A zanmi w ap pale. M bò kote w tout jounen w nan telefòn. Se li menm ou toujou kanpe sou jalouzi. Nèg ki p ap travay toujou gen tan pou fè jalouzi. Si w t ap travay ou pa t ap gen tan pou fè jalouzi mwen. Epi kijan w rete la menm? Tout po bouda w deyò nan kay nèg la la. Si nèg la ap antre la l poze w kesyon. Joly m tounen di w sa, si w t ap travay ou pa t ap gen tan pou fè jalouzi. Joly. Joly wi. M te byen bezwen w wi. A pa depi lè m fin bwè ji a tout anvi pase, m pa santi okenn sentom ankò, sa k pase? Kòman sa cheri? Depi lè san vide sou mwen, m pa santi okenn sentom non. Ou t ansent? Kòm m pa t ansent lan Joly, bon m fè 2 mwa m pa wè règ mwen w ap vin di m konsa si m t ansent. Cheri, ou kwè m di w se anemi an ki t ap fatige w? Wè Joly, yon sèl chans ou genyen, m pa t gentan fè tès. Wè depi m te gentan fè l, m te gentan wè m ansent, sa t ap pase mal ansanm avè m. Cheri, m di w se anemi an cheri. Bon se gason m ye. Se mwen k konn kijan m antre, se mwen k konn kijan m sòti. Bon m di w m ansent Joly, w ap vin di m. Se mwen k pou konnen si w ansent cheri. E w konnen, e w k ap pot timoun nan, w ap vin di se ou k konnen si w te ansent. E w ki te Se mwen k met afè m, se mwen k retire afè m cheri, se mwen k gason. M pa ta ka chache travay bay, oh sa l ye la. E byen m byen pou m ta al ansent ou an menm rayi w cheri. Joly sa w fè a m santi l wi, m santi l ou menm ou sa e Djo tout jounen nou gon bagay n ap pale m pa ka konprann. M byen kwè Djo nan sa k fèt la. Kisa l ye la cheri? M pa konnen, sa w konnen w fè a. Ah m ap sèmante wi. Ou sèmante sèman ap kenbe w. M ap sèmante wi. Ou sèmante sèman ap kenbe w. Bon Joly e pa premye pitit mwen, m fè 2 pitit deja Joly. Jan m konn santi lè m m anvi manje poul boure. Oh, men Joly ap trip sou mwen jodi. Ou toujou anvi manje poul boure? Joly, m ka joure w wi. Ou te gen foli ansent, tout anvi pase. Tout anvi pase kounya la. M regrèt m pa t ansent yon lòt nèg. Ou pa tande? Ou pap kite non ou menm. E m bezwen yon twazyèm pitit, fò m fè l. Ou pap kite. M di w m bezwen yon twazyèm pitit, m bezwen yon ti gason Joly. E nan disko m te kontre avè w. Ou pa ta ka fè yon bon moun. Monchè, Konpa, nou zanmi lontan. Wi. E jan m toujou di l, s on triyo nou ye. MK, mwen menm ou menm. Wi. Si m genyen, se ou k genyen. Si m genyen, se MK k genyen. Li valab pou nou tout. Wi, prensip. M gen anpil pwojè pou MK. Ou wè MK? M ba l fè 2 jou lakay la se vre, men m pral ba l kay la pou l fè sa l vle ladan l. Paske pou byen di w, m gen pou m pa isi, m gen pou m kite peyi a. Men ou menm, ou pa byen fè jalouzi. Ou wè otèl la? Tout bagay pral sou kont ou. Fè sa w vle, jere tout bagay. Ou gen pou sèlman ban m rapò chak mwa sèlman. Monchè Konpa, demen si Dye ve, pase kote m pou m ka ba w administrasyon an. Ou konnen fò m fè w fè konesans ak tout moun ki la deja yo, pou m ka di w se nouvo direktè otèl la. Monchè Wid, sa fè m plezi. Ok, e m panse tou ou p ap regrèt de sa w ap fè a. Oh! Granparan. Kòman nèg ye la? E sa w fè la? Monchè, pou byen di w, menn, se toujou menm pwoblèm m te eksplike w la, menn. Se Wid m ap chèche konsa m poko janm ka jwenn li. Monchè, fòk m di w sa, ou se yon nèg ki gen tèt di, menn. Kòman m gen tèt di a, menn? Konbyen fwa pou m di w Wid se nan prizon l ye? Monchè, w te pale sa avè m, men m pa fin kwè bagay sa. Sa k fè w pa kwè? Ah, paske m pa konnen Wid konn nan move zafè, menn. Misye pa konn nan vye zak. Sa w pa konnen pi gran pase w tande byen. Monchè, e, dènyèman m te kwaze avè w, m te di w yon bagay, pa vre? Wi. Ou pa t kwè m. Gen kèk polisye ki zanmi m, m al mennen ankèt sou kòman misye fè nan prizon. Ok, ok, ok. Kounye a, polisye yo di m konsa, misye se 32 kout kouto l bay madan MK ki fè yo oblije arete misye. Men madan MK, chans pou li, li pa mouri, se bebe k nan vant li an k mouri. Se sa k fè yo oblije pran misye, yo fèmen l nan prizon. Men kout. Jan bagay la ye la, san dekoupe pawòl ou, nèg yo fè m konnen yo gen pou yo transfere misye dcpj, de dcpj, y ap fout misye penitansye. Yo di m bebe a, li tou kreve wi. Li pran kout kouto toupatou. Nan tèt, nan bouda. Tout kote nèt. Bon, imajine w, dènyèman m moute kay MK. M wè Anabèl byen nòmal. Sa vle di pou Anabèl pran 32 kout kouto menn? 32 kout kouto pou l pa mouri. Ou s on nèg ki pa gen bon sans. E bebe k nan vant li a menn? Se bebe a k pran tou lè 32 kout kouto a wi. Limenna pa gon mèd non frè. Antouka baz, sa w di nan, m te ka kwè w wi. Men ou pa, ou detanzantan w ap chanje pawòl yo sou mwen. M pa chanje pawòl. Bonswa madan Joly. Bonswa mesye Joe. Kòman w ye? M trè byen wi, ou menm? Anfòm, kot Joly? Joly genlè fè yon sòti la. Waw madan Joly, m wè e flè w ap voye, e figi w fre tankou lalin mas ki fèk parèt wi. Ah ou konnen n ap fè efò, an pasan m wè w byen fre wi nou tout la. Ah mèsi kòm toujou. Pa di m e ka kèk ti mennaj ou sòti non. Non, ou konnen m pa renmen bagay sa yo. M pa renmen bagay sa yo. Madanm ou pa la, w ap penpennen? Non, e kote? E kounye a kè m kòmanse vle fè ti ouvè. Se vre, sa fè sa. M gon zanmi m wè, m kòmanse, ki kòmanse ipnotize m. Oh, enben pandan madanm ou pa la la, ou pa t janm gon zanmi? Non, an palan m wè w gon ti souri rale mennen vini. Oh, mèsi. Ou gon ti bouch tomat. Mèsi, mèsi. Ti zye kreson. Mezanmi, tout bagay sa yo? Ah wi, m wè ti zòrèy leti. Tèt chaje. M santi m ta fè yon zak pou arete m, pou mete m nan kè w, pou kondane m avè pitit ou. Men Joly gentan nan kè m deja. Bon, lè yo toujou konn di sa. Men mwen menm, se kondanasyon m ap chèche nan kè w. Joly li menm, li gen dwa nan prizon nan kè w pou yon ti tan. Men ou konnen. Mwen menm, sa fè pitit e m ta renmen l. Ou konnen mesye Joe, yon moun pa gen de kè, se yon sèl kè moun nan gen. Yo toujou di moun gen de kè, paske kòman fè lè yo toujou di, m toujou wè lè yo touye yon bèt gen fwa di, gen fwa mou, m panse gen kè di, gen kè mou. Non. Asireman sa m panse a se pa ta sa. Se pa sa. Men pa bliye, bon m di w, an palan de sa, misye pa la ou di m? Non, li sòti lontan sa. Bon m di w. Li ka fè lè pou l antre. Pou kisa w renmen Joly menm? Pou sa m renmen Joly? M renmen l, ou pa ka, pou m di w poukisa m renmen Joly? Non, paske lè m ap gade, m wè misye pa regle anyen, nèg la sèlman se manje, men gwosè vant li. Poukisa? Ou tèt latis? M renmen paske li gen bèl prestans. Oh, bon lòt bagay. Sanble w renmen pou pye mayas tou. Non, li pa gen pye mayas sou sa. Antouka, madan Joly, m gen yon pawòl pou m di w tande. Enben, ou ka di M kontan wè w wi. Non, m poko ka di w. Men dat ou sòti la, Joe, ka Li mal pou download nan kè m. Oh, enben, ok. Kan l fin download, m ap di w li. Enben, ok. M kontan wè w wi. M ta swete pa ka yon fim sòti. Tèt chaje. Bon, sa k moute Joe la, mezanmi? Men ni wi, Joly pran m, li vin lage m nan kay. L ap plede manje manje mesye a chak jou. Men kounye a, mesye a te gentan wè m bèl, li te gentan wè m sesi. E mesye a pa menm gen fanm anndan kay la. Chak vire tounen, l ap plede gade dèyè m nan kay la. Fòk sa ta rive. E Joly k koz sa. Monchè, gon rimè ki fèk tonbe la, yo fè m konnen yo pral transfere misye dcpj. De dcpj, y ap voye misye penitansye. E si w pa fè rapid, misye pral nan asiz kriminèl, paske misye se yon kriminèl li ye. Asiz kriminèl ou di m wi? Wi, paske misye se yon kriminèl li ye. Kyèt, men kòman w fè konn tout bagay sa yo menm? W ap savwa frè. Men antoulèka baz, kòm m wè w chèche l, m ta swete w fè rapid. Oke? E m p ap rete menm paske kot Adamo m pral anba a la, nou gen yon bagay pou n pale. Ale non frè m. N ap wè gran frè. Pa gen pwoblèm. Oke. Mesye! Bon kot misye jwenn tout bagay sa yo mesye? E misye gon sanfèzè wi kounya lap pale li dim 32 kout kouto. Fòm moute kote MK, fòm al pale a MK poum dil men ki enfòmasyon m jwenn de Wid, men kisa m jwenn. Fòm al kote MK. Bon, sa pèsonaj la fèm la? Misye dim li pral moutrem papam, li banm randevou, epi lap vin deklarem ke se li papam. Oy li dènye dimansyon. Wè misye, m te sipoze foure dwèt mwen nan je l. Wi, m te sipoze foure dwèt mwen nan je l. E fò m al mande Islande, kijan fè li te di m papa m, o papa m, e, ki peyi sa ankò? Chili. E mwen m te gentan gen espwa ke misye se lavi miyò l al chache. E m avèk misye lontan e li pa t janm di m se li k dènye dimansyon. E tout lè m pral ka ougan l ap pede ban m may. Oh pa fè sesi, li rantre nan konvèti e m ap ba l pawòl. Shit! Non, m p ap gad sa konsa. Tonnè kraze m fò m jije a sa menm. Ala modi bay! Ayen trankil. Misye nèg poze men. Monchè, depi m vin la ou konn kisa m vin pale. Tripotay ou pote? Non monchè, sa pa tripotay menm. Monchè, gon sèl rimè k ap sakaje tout 4 kwen la. Gen moun mouri? Non monchè, m tande MK rich. Mwen se yon bagay serye nèg ap pale. Bagay serye wi menn. Kote MK jwenn rich la? Misye rich. Gade po mouda l li ye li rich menn. Enben kounya rele misye mesye MK paske misye rich. Ki kaka sa misye ap pale menn la menn? M sezi. Tann dat, tann dat wi e Wid te deyò a menn m pa t janm tande misye te rich. Enben e sa. E, pinga misye fè nèg met nèg la nan prizon papa apre sa l pran tout byen yo non. Non monchè, li pa fasil. Non li ka fè sa papa. Non, sa mande anpil kalkil wi menn. Si nèg la nan bagay raketè baz, li tap bay moun kèk ti monnen baz, ou konn Ayiti kijan l ye. Ayiti menm, menm, menm ak de desè ou gen, ou bezwen yap baw li, ou mèt tou vivan lap baw. Monchè, tout ide m di m, gèlè se pitit misye a misye vann. Non, fò m jwenn Islande pou m konn kijan bagay sa ye mwen menm. Oh! Sa pi fasil toujou. Oh, talè, pinga, pinga misye bay goumen l t al goumen avè tout bòkò a se pou l te mete kondane Wood la non papa, mwen m pa kwè nan pitit la non. Monchè. Misye, eh, misye ka mare Wood. Gon bagay tou wi. Genlè misye fin vann pitit li an, epi li bay Wid pot chay lan pou l ka fout Wid nan prizon. Monchè, m pa kwè l. Genlè se Wid ki sèvi kouvèti pou misye. Non monchè. Se swa misye fè bòkò a mete, fè yo mete Wid nan prizon baz. Non monchè, bòkò a pa ka fè yo mete Wid nan prizon. Eh oh, maji li ye men. Genlè misye fin vann pitit lan, epi li fè Wid sèvi kouvèti pou yo pa konnen tout bagay menm. Eh, misye ka pèdi Wid nan prizon wi baz. Non, Wid ap lage. Ki jan l pral fè lage? Nan fè maji pou nou mete nèg la nan prizon pou l lage. M pa kwè misye fè maji. Misye pa p rive la. M di w a de je menm mwen nèg la kenbe bòkò a nan kòlèt m yo ap pale w menm. Non monchè, li andwa kenbe bòkò a nan kòlèt paske kou a te mal pase. Oubyen li pa t ko jwenn lajan an. Tout sa ka ladann tou wi menn. Monchè, mwen m pa ka di w, m pa ka di w nan bagay moun yo papa. Ban m di m konsa fè m pa gade m. Men sa pou n ta fè. Se lakay MK pou n ta ale pou nou konfime èske li gen lajan vre pou nou fè misye ba nou pati pa nou an. Jan manzè la. Wi, sa w panse menm? Ou resi di yon bagay baz. Alèz monchè. Oh, nou pral lakay misye menn. E si misye pa vle ba nou kòb la, sa n fè? Oh, n ap rele anmwey. Ki jan anmwey la? Lè n rele anmwey, yo pral mande kisa n genyen, n ap di misye vann pitit li an pou l ka gen lajan menn. Bon, oke, lè moun lakay li mande l kote l jwenn kòb la, sa l ap di? M pa konnen, si w ap rele anmwey, m ap kouri. Monchè, ou mèt kouri. Mwen menm m lage tout bagay nan men m. Ann ale frè. Devan. Bagay sa m pa ka konprann li. Bagay sa m pa ka konprann li. M jwenn avèk pèsonaj la, apre tout sa l fin esplike m yo. M mande l kijan l rele, kiyès li ye. Li di m li se pitit lòm nan. E m sonje m te di Blonde New York m se pitit lòm nan. E menm pèsonaj la te di m ke si m pa pran responsabilite m, li p ap bon pou mwen pi devan. Pi devan l ka pi tris. E sa k fè m al kot Blonde New York, m avwe l, m di l se mwen k papa l. MK. Konpa, sa k ap fèt? Apa nou papa, nou poze menn. Sa k pase menm? Monchè, e, pou byen di w menn, se apwopo de sitiyasyon Wid la m pase kote w la jodi a. E pou manke pa jwenn mwen baz, paske se yon valiz m pral tcheke la. Paske ou konnen, gen moun kite kay sa, ou konnen. La plen pye bwa, kesyon chanjman tanperati an pa bon pou mwen. Li retounen m ap malad kidonk m ap kite la, ou manke pa jwenn mwen. Sa k pase ankò menm ak ki bagay Wid sa? Mezanmi, mezanmi, m konprann. Sa vle di w ap kite kay la la? M ap kite la. Monchè, pou m mete w klè, Wid menn se yon nèg, m te ka di li te, se patnè m, se patnè w. Alò m tande yon pakèt rimè menn. Ki rimè w tande? A, tankou bagay Wid, sesi sela. M te pale avè w deja. Se menm dosye bagay madanm ou an. E kounya la menm se pa. Bon m pa kwè m te ka eksplike sa. Kounya Wid m tande se dcpj. Apre sa e penitansye. Apre sa e asiz kriminèl bagay sa. Bon bagay sa mwen m pa konnen yo. Antouka bagay yo vrèman dejenere. Bon, ban m di w byen konpa. Poukisa w ap chache Wid menm? Ki rezon ki fè w ap chache misye? Paske m wè w enterese avè l anpil. Monchè! Ou poze m yon bèl kesyon. Sa k fè m ap chèche misye, Wid te toujou ap pale avè m de pwojè l te gen pou ou e pwojè l te gen pou mwen tou. Mwen di l se mwen ki papa l, li pa okipe. Li kouri dèyè m. Li di m pa vin pase l nan tenten. M pa vin pase l nan tenten. Nan ka sa a, m pa wè sa pou m fè. M te vle di l se mwen ki papa l pou tout byen m genyen yo, pou m te ka retire kote l ye a, pou m te ka retire l nan mizè, pou m te ka mete l omwen, menm lè m pa genyen, m pa gen anpil byen, men sa m genyen yo, m ta pito ba l tout. Menm lè m pa ta, li pa vle pran, m t ap ba l pi fò. Epi m ta ret abite avè li. Pase e mouri m pral mouri. E granmoun ki nonm. Kounye a l pa asepte m kòm papa l. Nan ka sa a, se kot Islande pou m ale wi. Se kot Islande pou m ale pou l ka ede m nan pwoblèm sa. Se kot Islande pou m ale pou m esplike l bagay yo. Ki pwojè l di pou la? Monchè pou byen di w misye di kote lè w te lakay li a. Ke kay sa a se nan men w kay sa a ta pral ye. Sa w di m la? Misye te di m konsa ke kay sa a ta pral nan men w. E otèl la, se sou non m. Bon, e pa se sou non m non, se mwen menm li ta pral bay jere otèl la. Chak mwa, m ta degaje m, m fè ti kontwòl avè l, men m t ap lib nan otèl la, e kòmsi e pou mwen l t ap ye. Sòti m lan, monchè, sa tout bagay sa yo m ap panse. Ou konprann? Lè misye t ap pale bagay sa yo avè m, bon, nan moman ou pa t ret sou mwen, bagay sa yo, ou te vin panse mal, ou te vin panse otreman. Men monchè, m ap panse a tout bagay sa yo menm, kounye a la pou Roody se nan prizon pou l ale, fò w fè yon jan pou ede, pou n wè kijan n ka jere sa menm. Oh, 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 oh. Men konpa monchè, jan m di w lan, pou kesyon wè si n ka lage misye a pou kounya la, se valiz la m pral tcheke. Ok? E lè m fin gen kay lan, fin tout bagay sètòp, ou konprann? M al lakay mwen, aprè Vito vin nan kay la kounya, ou konprann sa m di w lan? Pou n ka chita pou n fè yon reyinyon pou n wè kijan nou ka lage misye. Men kounya la bagay lage wout lan poko nan tèt mwen vre. Dakò? Men ou di yon gwo bagay la, ou di kòm nèg kòmanse gen ti mwayen, ou gen fanm lòt bò k ap okipe w wi? Gen 3, 4 fanm k ap okipe m. Pase e li menm ki reprezante pitit fi mwen. Se li k leve avè m. Bondye, m te vle remèt li tout sa m gen, m te vle retire Blood New York nan mizè sa. E li k pa asepte m kòm papa l. E li k pa asepte m. M te vle ba l yon lòt vi, m te vle l retire l nan sa l ye a, nan vye vi l ye a, nan mal manje sa a, m te vle retire li. Men l pa asepte m kòm papa l. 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 M ta fè l bèl. M ta fè l bèl, Bondye. M ta fè l bèl. M ta fè l bèl. M ta fè l bèl. Li ta pral bèl, Bondye. Li ta pral bèl. Li ta pral bèl. Li ta pral bèl wi Bondye. Li ta pral bèl. Monchè se dèyè valiz la m pral w ap akonpanye m? Bon, enben ann desann. Ann ale. Ok. Waw! Kot madan Joly ye la? Kounya la m genlè pral travay sam manje wi la. A pa gen manje. Kote m dwe ye la? Vwala. Oh, madan Joly. Bonjou mesye Joe. Kòman w ye? Anfòm. Waw, e flè wi k ap voye. Mèsi kanmenm. Waw, fò pale kot Joly. Non, Joly soti. Waw, m wè Joly soti sou vant kounye a wi. Wi. Madan Joly. Joe. Waw. Sa la. Ou met yon chalè nan kò m, ki tankou e chalè dete. Chaje. Monchè, m te gon bagay pou m te di w. Wi, wi, m raple m ou te di m gon bagay pou w di m wi. Se ekri m ta pral ekri l. Tèlman m pa t gen kran pou m te kanpe devan w pou m te di w li. Men lè m gade pou m ta ekri l, fòk lank ki nan plim nan ta fèt avèk san m. E pou m ta konekte l nan venn mwen pou m ta ekri w, atake m pa gen san ankò. Tèt chaje. Tèlman kòmsi, waw. Anpil fwa w ap pase nan kay la m ap gade w, m santi m pa atè. Ou menm ki tout moun sa a? Men Joe, pa di m se paske w ba nou ti dòmi pou 2 jou a, Joly, m konsyan Joly manje anpil, epi w bezwen tire manje w non. Oh non, lwen de la. Pa bliye lanmou pa gen limit. Depi kilè w te gen lanmou sa pou mwen mesye Joe? Depi lè w fèk parèt. Bon w pa t janm di m sa e kounya w ap di m sa? M te jis pa wè kijan m pral prezante pou m te di w li. E m santi pou m ta konekte plim sa nan venn mwen pou m t ap ekri w. Ki pawòl ou konnen m t ap ekri w sèlman? Pou m t ap di w je t'aime de mon kalalou djondjon. Ou sou blag. Ban mwen sòs pwa. An blag w ap fè m panse w bagay serye wi. Marinad dans mon fritay. Bon, kounye w sou Diri dans mon légume. M panse se bagay serye wi Joe. Anfen, ou gon ti zye kreson. Tèt chaje. Ou gon ti souri ale mennen vini. Bon kot Joly sòti pou l ta jwenn w ap di jan de mo sa yo. Bon, e nòmalman, Joly se zanmi m. M panse ke si l ta wè m kanpe konsa m ap pale avè w, m panse l t ap kontan. Se strès m ap chase pou li. Ou wè Joly devan madanm ni li pa gen zanmi. Li pa konn zanmi. Waw, tanpri, di m kisa pou m fè pou w kapab asepte m. Di m di w kisa pou m fè. M pa sen, mesye Joe leve, tanpri, tanpri mesye Joe leve. Non, pa fè sa. M pa sen mesye Joe. Poukisa la? la mouche. Wè jodi an depi w gen malè w pa ban m lajan m wè yo deyò cha w m ap fout pete kann tès ou avè yo. Ban m di w bagay, ey, ban m di w bagay. M pa di m p ap peye w, oke? Lajan pou ban mwen, m pa nan pale anpil non. Ou fè ke machwè m fin desere nan pale anpil avè w. Wè jodi an m p ap pase. Konbyen kòb m te dwe w? M te di w plis ke 500 dola. Ban m lajan m kounya mouche. Pa gen pwoblèm mache. Mwen jete wòch ou, jete wòch ou a. M poko wè kòb la non mwen menm. Poukisa w pran moun la? Ou pa bay moun respè men. Jete wòch ou a. Ban m lajan m, ban m lajan m. M te di w m t ap ba w doub fwa kòb ou a. Pa respekte 1, 2, 3, 4, 5, men m ba w 5000 goud. Pa janm met zago bò isi ankò tande. Nan mèd pou ou mouche, m fout vann ou kounya a se konsa w ap fout ou pale avè m. Ou fout ti komès ki pa menm vo 5000 goud menm, menm fè w kado 5000 goud. Fig ou di, fig ou di w ap fout jwenn ankò. Je chèch dwe di mal pou mouri. M ap fout dezenstale w devan lakay mwen an. Malfektè. Wè. Men sa k pase la men menm kanmenm? Mwen m gentan sezi w pa m fè bak frè m. On ti bagay m achte nan men malpouwont lan wi. Te bagay Joly k manje yo, may m manje yo, Joly k manje yo. Ann ale, ann ale papa. Tande tèt mwen te ka kase la a pou granmesi wi. Bon ou konnen nèg gen ti mwayen kounya papa. Monchè gen lè gen bagay vre wi. Mwen m a Joly e de bagay diferan. Joly gen lanmou jaden, mwen m gen lanmou flè ki kapab awoze kè w chak fwa kè w ap seche, chak fwa kè w santi pou fanmi. Sa k pase w la? Ou konn fimen? Oh Anchel, si m fimen, m fimen lanmou. Gad yon zen, nan ki zen w bezwen lage m la? Joly kote w te ye la? Jo sa l ye la? Bon, e montre m ap montre madanm ou kòman pou l priye ansanm avè w lèswa. Angel sa l ye la? Priye l t ap priye avè m wi, li di m leswa lè m pral dòmi fòk mwen priye. Se aprann m ap aprann li kòman pou l priye. Jo, priye, priye Jo. Sa va fè w mal.